Nan yon ministè dè dwa imen, fòk sa ta poze. Kòman m ka nan yon peyi, pa egzanp, kòb taks mwen ap peye Leta, ap peye pè mè? Pa egzanp, nan ribrik kilt, bidjè nasyonal nou, 52 pousan al jwenn legliz katolik. 52 pousan kòb sa a al jwenn li, kiyès ki pral peye pè mè anndan lekòl sa a? Se kòb taks mwen ankò ki peye l, se sa fè jwenn 52 pousan. Madam, nan kad de jistis sosyal, selon OMRH ki okipe de salè a, pou yon eleman de la klas mwayèn, li touche 5000 dola, ant 5 a 10 000 dola. A 5000 dola, l ap ban m 60 000 dola pou yon ane. A 10 000 dola, l ap ban m 120 000 dola. Avèk 5000 dola, l ap ban m 60 000 dola si m gon pitit fi m bezwen voye Mè Boudon, pa egzanp. Mwen bezwen 20 000 dola o ba mo pou l rantre. Sa, se si. Mwen bezwen an mwayèn 2000 dola pa mwa pou lekòl sa. Sa fè deja 44 000 dola nan 60 000 dola. E taks lan, e taks mwen k ap peye. M poko la, m poko la avè w, m poko la, hein. Mwen bezwen o ba mo 1500 dola pou leson. Oubyen an mwayèn 1000 dola. 44 de 12, 66 000 dola, salè 60 000 dola pase nan yon grenn timoun pou yon lekòl sèlman. M poko pale manje, m pa pale kay. N ap pale de sosyete imèn. Pandansetan, pa gen pèsonn ki mande legliz katolik poukisa m oblije kontinye ap sibvansyone w 52 pousan pou kòb la jwenn Vatikan e nou gade an otaj nou menm. Kounye a nou pral fè vi nou n ap goumen a lonbraj nou, Pyè pa bon, Jak pa bon, sesi pa bon, pandansetan sosyete a bati sou dè disparite kriyant. Nou di, si nou vle gon isi an nou menm, konba a se pou n rive nan yon sosyete kote se pou moun nou dwe fè goumen. Moun dwe osant de tou, e se pou moun e ak moun. Tankou m te di zanmi m maten an, se enjis. Ayiti nan tout agoni sa a, legliz katolik gen plis tè ke otoktòn ayisyen yo. Men poukisa. Li gen plis tè. Ke otoktòn ayisyen yo, pour les jeunes qui nous écoutent, sa vle di les habitants, les habitants propres d'Haïti, legliz katolik gen plis tè pase yo. Repete sa w di an ankò. Je suis pas quelqu'un, donc, men kanmenm m ap fè l pou ou paske w renmen m anpil. Non, men repete. Je recommence pour vous, hein. Gen de bagay ki dwe antre nan tèt moun yo. Merci, je recommence pour vous. Nan kisa yo pran? Nèg yo vin bipolarize nou nan de deba pou yo fè nou ap pale sou de fòlklò pou nou pa rete nan le reyèl. Distrè nou. Pou yo distrè nou. Ayiti Reveye pa vle sa, paske nou vin reveye pèp ayisyen. C'est ça notre mission même. Kòman nou ka konprann, deja, et je l'assume, legliz katolik se yon enstitisyon antikò, li anti-jenom, li pa nan jenom nou. Li pa gen anyen a vwa nou. E m ap pwofite sou trak sa a pou m di m kondane akò 1860 lan de manière la plus ferme. L'accord de 1860, Konkòda. Le Concordat 1860, ann pèmèt jèn, la génération montante, n ap pèmèt jenerasyon montant lan pwize pou konprann. 5 desanm 92, te gen yon gwoup bandi vòlè asasen k desann la, avèk labib an men e lakwa an men. Yo desann yon kote ki te rele la baie des Moustiques. Nan mwen de 6 an, de 1492 a 1498, a 1498, yo ekstèmine, te gen 2 500 000 Taynos, komineman aple Endyen, ki t ap viv la. Kote yo desann Mòl Sen Nikola a, jiskaprezan l modi, paske li pa pwodui anyen. Byen fè tout choz fò l pou de bagay. Men te rele Baie des Moustiques, yo pral vin rele l Mòl Sen Nikola. 1498 a 503, apre ekstèminasyon Taynos yo, on a été nous kidnapper en Afrique, enchaînés comme des bêtes de somme. Trennen nou mennen vini. Ils ont dû inventer yon kal bato pou nou. Nou te tèlman santi, yo envante kanf pou nou. De 1503 ke nou pral rive la, apre, par la suite de l'extermination des Indiens, nou pral travay de 1503 a 1791 san salè. Tout pa e pou la métropole. Menm dwa yon ti mennaj m pa t gen non, e metwopòl la ki t ap deside l. Vwa m ta gen kòb, m ta gen sesi. Sa vle di, an tèm de rezèv nasyonal, nou depouye de tou. Nèg ki fè m travay 1503 a 1791 san salè a, pa bonè de listwa nou di nou fèt 1804, dans leur arrogance, dans leur cruauté, dans leur méchanceté, yo fè nou peye la dette d'indépendance 1825. Bon, m fè 300 zan m ap travay pou san salè, kote m pral jwenn kòb sa a pou m te kab genyen kòm rezèv nasyonal? Et c'est pourquoi le prix de cette dette, konsekans dèt sa a jiskaprezan.